So if the test is positive, they call Yeah, call so to they'll let call you you know. with the results of it either way. Okay. Because I mean, you look, I mean, obviously you're not feeling well. Yeah. But it's not like you're, you know, you need to go to the ICU or anything like that. No. So I imagine as soon as we get you all buttoned up here, we're gonna get you home. And as long as you maintain that distance from everybody, quarantine, take care of yourself, hydrate and everything like that. But what about the people around you, like my kids and stuff like that? That's the tough part. Who do you live with? Just your kids, or? I live with my kids and my husband. And you've been in contact with them already? Yeah. Yeah. So, I mean, it's hard to say. I mean, they want you to be as isolated as possible, obviously. I would say. Like, stay in my room, don't get in contact with him. Well, I mean, not, you know, don't sit in your bed for 2 weeks, but as much as you can. Don't kiss them, don't share stuff with them, wash your hands repeatedly. But they can't just get it by being in the house? Yeah, it's possible. I mean, Oh, shit. Yeah, it's tough, I know. But that's not saying you have it, you know what I mean? Yeah. But we'll cross that bridge when we come to it, okay? Yeah. All right, I'm gonna step out. They wanna come do an x-ray, and they're gonna do an EKG as well. All right? Okay. So, m fè live sa pou m ka pale avè nou. Espesyalman moun k ap viv an Ayiti yo. Tann mwen moman, tann mwen moman. M pa yon moun kòmsi lè m wè tout moun ap fè tèt cho, pou m ap fè tèt cho tou. Mwen wè tout moun ap pale de kowonaviris lan, ap fè tout moun fou, bagay sa yo. Kòmsi mwen m pa vrèman pale de sa, paske m santi ke nou pa bezwen tèt cho an sèlman, ou konprann? Nou pa bezwen pwoblèm nan sèlman. M pa antre an kontak avèk pèsonn moun vrèman, m pa vrèman pran kontak avèk moun, m pa sòti, m pa al ankenn kote, but mwen gen fam de menaj mwen ki vin travay, mwen gen moun k ap travay nan shop la ki vin travay. So, e m te vwayaje tou. M t al Ayiti, so lè w nan avyon, ou pa konn ak kiyès moun ke ou antre. Ke ou antre an kontak. So, tout semèn nan m pa t santi m byen. M travay anpil tou. Paske m te gen anpil òdè ki pou ale, m travay anpil. So, m fatige anpil. So, finalman, yè, kò m bay vag, kò m pa t ka goumen ankò. M pa santi m byen, m ap touse, gòj m ap fè m mal, lestomak m ap fè m mal. Mwen pa byen. So, maten an, m te deside pou m vin kay doktè, men lè m rele, ou konnen tout lopital di pou al kay doktè, fò w rele. Lè m rele maten an, pou m te ale kay doktè, yo pa t vle m vini. Yo fè m download yon aplikasyon sou telefòn mwen an. E se avèk aplikasyon sa a, ou peye 49 dola. Kounye a la, lè w peye 49 dola la, ou gon doktè ki vini, ki FaceTime, ki fè yon video call avè w. Kounye a li mande w sentom ou, kòman w santi w, sa w santi, sa w genyen. Epi, lè w di l sa w genyen, epi li menm, li deside. Li deside si pou al kay doktè. Se li menm ki di w si w kalifye pou al kay doktè. Se li menm ki pran nòt, li mete nan konpitè a epi li voye w kay doktè. So, mwen gen pwoblèm respirasyon. Gòj mwen t ap fè mal anpil. Yo gentan ban m yon bagay ki yon ti jan kanpe l. Yo fè tès lan pou mwen, tès kowonaviris lan. Li pran 5 a 7 jou. Piske mwen still gen respirasyon, mwen still ka respire pou kont kò pa m, yo p ap kenbe m, y ap voye m ale. Oh, kounye a lè yo voye w ale, lè yo voye w kay ou, yo di w pou rete nan izolasyon. Men, tankou pitit ou ka pran l dan lè, fanmi w ka pran l dan lè, se pou sa k fè ke m vin pale avèk nou. Paske m ap respire pou kò m, yo pa deside kenbe m. Yo pa deside kenbe m, piske yo pa deside kenbe m, so y ap voye m lakay mwen. Piske y ap voye m lakay mwen, m pral lakay mwen, m pral jwenn pitit mwen, fanmi mwen, ki kapab pran, si se ta maladi a m gen pandan 7 jou sa, pou yo jwenn. Pou yo jwenn rezilta. So, l ap vin fè ke pitit ou ka enfekte, fanmi w ka enfekte, mari w ka enfekte, fanmi w, manman w, zanmi w, madanm ou, frè w, sè w kapab enfekte. Paske li pran 7 jou. Aprè 2 zèdtan de batay pou yo resi wè m. So, yo p ap kenbe m. Mwen te vle yo kenbe m paske m frèt anpil. Men sa fè paske yo mete m nan sewòm, sewòm nan fè san m frèt amò. So, yo p ap kenbe m. E sa k fè m pè, se paske m pral lakay mwen. M pa konn sa m ap fè, genlè m pral nan otèl. M ap tann 7 jou an, epi pou m al lakay mwen, paske pitit mwen yo, se pa yon bagay m si ke m genyen, paske yo poko fè tès la, men ou jis pè, antanke yon manman, ou jis pè, kòmsi ou pa vle al lakay ou, ou konprann? Pa gen moun ki vle al lakay ou, paske mande doktè a, èske li kapab transmèt avèk pitit mwen dan lè, li di m wi. So, si l kapab transmèt avèk timoun nan dan lè, m panse ke avan 7 jou sa, yo ta sipoze kenbe w, yo ta sipoze kenbe w pou make sure ke ou pa genyen l, pou ale lakay ou. Se sa sèlman pwoblèm mwen, m pa, se sa sèlman ki yon ti jan boulvèse m. Se sa k fè ke m vin pale avèk nou tou. Paske li pran 10 a 15 jou pou transmèt li, pou l kòmanse aji sou ou. Gen moun li fè plis jou toujou. So, ou menm, si w santi w gen yon ti tèt fè mal, ou santi w gen nenpòt bagay lan, pran prekosyon. Pran anpil prekosyon paske ou pa konnen sa w genyen. M frèt amò. Ou pa konnen sa w genyen, epi pou pwoteje pitit ou, pou pwoteje fanmi w, se 7 jou yo di l ap pran pou yo ba w rezilta a. So, imajine w, ou pa konnen si w gen maladi an, ou pa konn sa w genyen, epi w ale, epi w lakay ou, w ap viv. M dòmi ak pitit mwen yè swa, m te sou menm kabann avèk pitit mwen yè swa. M pa t lakay mwen, m te lakay mwen, m avèk pitit mwen yè swa. So, m panse se yon bagay, menm jan avèk yon tès gwosès, ou jis rive yo fè l pou ou, epi yo di w sa w genyen. But, lè yo di m 7 jou an, m di, wow, li vrèman bizar pou w al ret lakay ou, ou avèk pitit ou, avèk fanmi w pou 7 jou. So, yo pa vrèman fè yon jan pou yo kanpe, pou pa ta bay pitit ou li, pou pa ta bay fanmi w li. So, m gen 7 jou pou m konnen si se li m gen, si se pa li m gen, m konnen. Kapab petèt se pa li m gen, but pandan 7 jou sa, se kòmsi moralman ou nan prizon, paske ou pa konnen, ou pa konnen si se li w gen, si se pa li w gen. Ou konprann? So, pran prekosyon, pran anpil prekosyon. Si w santi w pa byen, download app la ki bò lakay ou, lopital ki bò lakay ou, pou kapab antre tout enfòmasyon. W ap peye 49 dola pou pale avèk yon doktè. Si w santi w gen gòj fè mal, tèt fè mal, kò ap fè mal, ou pa ka respire byen, ou pa gen apeti, ou pa ka manje byen, peye 49 dola lan pou yon doktè. Si w pa gen 49 dola lan tou, jis ale nan yon emergency. Pa rele 911, paske 911 p ap vin chache w, yo p ap vini. Paske tout moun pè, se mwen lopital la la. Bon, m eseye montre nou. Se nan tablèt sa yo fè konsiltasyon pou mwen. Yo pran tout enfòmasyon nan lopital la. Yo pa antre sou ou, paske yo pa konnen si w genyen l, yo pa konnen si w pa genyen l. So, yo pa antre sou ou, yo pa vin wè w anndan, yo fè sa. Apre sa, moun ki te vin pran san m nan, moun sa, li pa konn sa yo mete nan sewòm nan ki fè m frèt konsa, m santi m frèt amò. Tann mwen pran blanket la. M pa ka, m pa kapab, m frèt anpil, kò m frèt. M pa t ap tranble konsa. Lè m fèk vin la, se yon bagay yo mete m ladan li. Yon medikaman yo mete m ladan l, se li menm ki fè mwen frèt konsa. So, yo pa rantre sou ou, yo pa vin wè ou, nan, yo pa rantre nan lopital la, yo pa rantre anndan chanm nan paske se yon bagay ke ou kapab pran dans l'air. Epi, m pa pè, se pa pè m pè, m jis pè paske li pran 7 jou pou yo ba w rezilta a. E pandan 7 jou sa yo p ap kenbe m piske m gen pwoblèm respirasyon, but mwen still kapab respire, m gen ase lè ki pase nan poumon mwen pou ke mwen viv. So yo p ap kenbe m, y ap voye m lakay mwen. E piske y ap voye w lakay ou, pa bliye, ou ka pran l dans l'air, ou pa oblije touche moun nan, manyen moun nan, dans l'air, jis respirasyon nan menm kay avèk moun nan. M gen 2 timoun, pa bliye sa, fòk nou pa bliye sa. So, se pa pè m pè, m pa pè pou mwen, mwen pa pwoblèm mwen. Mwen pa, m pa, m pa, e pa mwen ki pwoblèm mwen vrèman, se timoun mwen yo. E daprè sa m aprann, kòmsi ke otèl pa pran ou, otèl pa aksepte moun. I don't know, guys. I don't know. Se kòmsi se yon 7 jou ke m pral fè nan lanfè until yo ban m rezilta a. Yo gen dwa ban m rezilta a, tout bagay ok. Se jis malad mwen malad, paske gen moun se jis malad yo malad, yo pa gen anyen vrèman. Yo jis, m gen dwa jis son flu m pran, se jis son grip mwen genyen. Piske mwen pa konnen sa li, mwen pa konnen sa m genyen. Moun nan wè m live sou YouTube, l ap rele m 4000 fwa. M pral bloke nimewo l lan bèl. Pa fè sa. So, se sa k pwoblèm nan. E kòmsi ou gon viris, ou pa konnen, e kòmsi yon moun ki gen, ann di yon moun ki gen sida. Ou pa konnen, ou konprann sa m di w lan, w ap kouche a madanm ou, w ap kouche a mari w, paske ou pa konnen, pandan se tan si w te konnen, ou te ka pwoteje moun nan. Ou konprann sa m di w lan? So, piske m pa konnen, kounye a la, it's killing me. It's killing me to go home. I feel like m just rete nan lari a, m dòmi nan machin mwen, m pa rantre lakay mwen. Ou konprann? M pa konn kòman m pral rantre lakay mwen, pou m ap gade pitit mwen, ou konprann sa m di w lan? E m konn, m ka gon posibilite ke mwen enfekte. So, m ap mande nou, lave men nou, si w santi w pa byen, pa rele na, pa fè 911 an, jis ale nan lopital la. Jis ale nan emergency an, ok? Pa fè 911, jis ale nan emergency an. Si w gen dyare, w ap vomi, ou gen kè plen, jis ale nan emergency an. Yo pral fè yon egzamen nan lestomak mwen, pral fè yon x-ray pou mwen. M te fè x-ray deja 2 semèn de sa, lè m te sot Chili an. Depi lè m sot Chili an, m pa t byen, m te malad, m pèdi vwa m, m pa t ka pale, m pa t ka janm retwouve vwa m, m t ap pede pèdi vwa m de tanzantan. So, depi w santi ti sentòm sa yo, pa fè l pou ou, fè l pou pitit ou, fè l pou pwoteje tèt ou, fè l pou pwoteje lòt moun ki bò kote w, fè l pou pwoteje tout moun. Tès la pran 7 jou. Pandan 7 jou sa, izole tèt ou, paske depi w ka respire, pou kò ou gen ase lè ki pase pou w respire pou kò ou, yo p ap kenbe w nan lopital la. Yo p ap mete w nan ICU. So, piske yo pa kenbe w, se fanmi w pral jwenn, fanmi w pral kontamine. Fanmi w, lave men nou anpil, mezanmi. Lave men nou, pran anpil prekosyon. Mwen, m pran anpil prekosyon. Men m gen 4 a 5 moun ki rantre lakay mwen pa jou. M gen 2 moun k ap travay, 2, m gen yon fam de menaj ansanm avèk mari li ki vini. Mwen genyen 2 lòt moun ki travay nan shop la ki rantre lakay mwen chak jou. Malgre ke mwen pa sòti, malgre ke mwen pa anyen, mwen fè yo kouvri pye yo anvan yo antre nan kay la, lave men yo, mete mask. Men se yon bagay ou ka pran dan lè, ou ka pran nenpòt ki jan, nenpòt ki mwayen, nenpòt ki fason. So be careful everybody, pran anpil prekosyon. Pran prekosyon avèk pitit nou, pran prekosyon, pa dòmi a timoun yo, pa bo yo, pa met bouch nou nan bouch yo. Pran anpil prekosyon, m santi m fèb anpil, m prale. M pa t vle kenbe sa yon sekrè pou nou, paske anpil moun di Ayisyen pa ka pran maladi sa. Pa di se maladi a m gen, m pa konn sa m genyen, m pa konn sa l ye. But, be careful, pran anpil prekosyon. Ou menm k ap vwayaje, ou menm ki pral lòt kote, pran anpil prekosyon. Paske bay 7 jou sa, e kòmsi yo pran zam yo met nan tèt mwen, yo ban m 7 bal. Chak jou yo se yon grenn bal li ye. Anfen, so, m ka fatige tou, but fatig la p ap fè m pa ka respire. Fatig la p ap fè m gòj m ap fè m mal, fatig la p ap fè lestomak m ap fè m mal. Konsa tou, l ka mal manje, l ka tout bagay, m pa konnen sa l ye. Tout sa yo pa t anyen pou mwen. Until m mande mesye an, doktè an ki vin la, konbyen tan l ap pran m, pran pou rezilta a, èske m ap gentan jwenn rezilta a anvan m ale? Li di m non, li pran 5 a 7 jou. M di, oh, so m ap nan lopital la pou 7 jou? Li di m non, ou ka respire, ou gen ase lè pou respire pou kont ou. Si w ta santi w pa byen, ou pa ka respire nan mitan nwit, ou kapab tounen. Men pou le moman, ou gen ase lè pou respire, n ap voye w lakay ou. M di, ok. Men pandan 7 jou sa, m p ap konn sa m genyen, m p ap bagay. Li di, non, ou p ap konnen. Èske pitit mwen ka pran l dan lè oubyen Se jis manyen pou m pa manyen yo, pa bwè nan menm vè avè yo, pa manje nan menm asyèt, nan menm gode. Tout yè bouch vè mwen anndan bouch mwen. Kòmsi, this is killing me 'cause I don't know. I don't know. So, just te bezwen di nou sa. Se sa moun Ayiti yo. Se isit ou pa ka jis leve pou al ka doktè. Li pran m 2 zèdtan avan m resi rive nan lopital sa. Pou m download yon app sou telefòn mwen. Pou m te kapab vin la. So, si isit nan gran peyi, nan gran peyi ki gen tout bagay etabli, se konsa li ye. So, moun Ayiti, silvouplè, lave men nou, kenbe men nou pwòp, pa sòti. Ret fèmen anndan lakay nou, rete anndan lakay nou, achte alkowòl, lè moun k ap vin travay lakay nou ap vini. Pa bliye, ou gen dwa pa genyen, men ou gon moun nan lari a, fanm de menaj, gason lakou, tout bagay sa yo, mennaj ou, zanmi ou ki rantre ki pote l ba ou. Izole tèt nou. Izole tèt nou. Sèl sa m ka di nou. Kenbe tèt nou fèmen. Izole tèt nou, pa sòti deyò, pa fè yon seri de bagay, paske li grav pou wè se ou menm ki pral enfekte tout fanmi w, se ou menm ki pral pote yon bagay bay fanmi w, zanmi w, lakay ou. Antouka, m ap kenbe nou posted, m ap fè nou konnen kòman m ye, kòman tout bagay ye. Avan 7 jou an, m ap fè nou konnen, apre 7 jou an, m ap fè nou konnen. Epi n ap rete an kontak. So, m ale, m te twouve ke li mye pou m te pale avèk nou, pou m te fè nou konnen egzakteman kòman sitiyasyon mwen ye. M pa gen kowonaviris as of now, paske yo poko ban m rezilta. Lè w pale avèk doktè an, ou kalifye kòm yon moun ki ta dwe gen kowonaviris lan, yo ba w aksè, yo mete non w nan sistèm nan, yo voye w lopital, li pran 7 jou apre pou So if the test is positive, they call Yeah, so to they'll let call you you know. with the results of it either way. Okay. Because, I mean, you look, I mean, obviously you're not feeling well. Yeah. But it's not like you're, you know, you need to go to the ICU or anything like that. No. So I imagine as soon as we get you all buttoned up here, we're gonna get you home. And as long as you maintain that distance from everybody, quarantine, take care of yourself, hydrate and everything like that. But what about the people around you, like my kids and stuff like that? That's the tough part. Who do you live with? Just your kids, or? I live with my kids and my husband. And you've been in contact with them already? Yeah. Yeah. So, I mean, it's hard to say. I mean, they want you to be as isolated as possible, obviously. I would say. Like, stay in my room, as don't much get as in contact possible. with him. Well, I mean, not, you know, don't sit in your bed for 2 weeks, but as much as you can. Don't kiss them, don't share stuff with them, wash your hands repeatedly. But they can't just get it by being in the house? Yeah, it's possible. I mean, Oh, shit. Yeah, it's tough, I know. But that's not saying you have it, you know what I mean? Yeah. But we'll cross that bridge when we come to it, okay? Yeah. All right, I'm gonna step out. They wanna come do an x-ray, and they're gonna do an EKG as well. All right? Okay. So, M fè live sa pou m ka pale avè nou. Espesyalman moun k ap viv an Ayiti yo. Tann mwen moman, tann mwen moman. M pa yon moun kòmsi lè m wè tout moun ap fè tèt cho, pou m ap fè tèt cho tou. Mwen wè tout moun ap pale de kowonaviris lan, ap fè tout moun fou, bagay sa yo. Kòmsi mwen m pa vrèman pale de sa, paske m santi ke nou pa bezwen tèt cho an sèlman, ou konprann? Nou pa bezwen pwoblèm nan sèlman. M pa rantre an kontak avèk pèsonn moun vrèman, m pa vrèman pran kontak avèk moun, m pa sòti, m pa al ankenn kote, but mwen gen fam de menaj mwen ki vin travay, mwen gen moun k ap travay nan shop la ki vin travay. So, e m te vwayaje tou. M t al Ayiti, so lè w nan avyon, ou pa konn ak kiyès moun ke ou antre. Ke ou antre an kontak. So, tout semèn nan m pa t santi m byen. M travay anpil tou. Paske m te gen anpil òdè ki pou ale, m travay anpil. So, m fatige anpil. So, finalman, yè, kò m bay vag, kò m pa t ka goumen ankò. M pa santi m byen, m ap touse, gòj m ap fè m mal, lestomak m ap fè m mal. Mwen pa byen. So, maten an, m te deside pou m vin kay doktè, men lè m rele, ou konnen tout lopital di pou al kay doktè, fò w rele. Lè m rele maten an, pou m te ale kay doktè, yo pa t vle m vini. Yo fè m download yon aplikasyon sou telefòn mwen an. E se avèk aplikasyon sa a, ou peye 49 dola. Kounye a la, lè w peye 49 dola lan, ou gon doktè ki vini, ki FaceTime, ki fè yon video call avè w. Kounye a, li mande w sentom ou, kòman w santi w, sa w santi, sa w genyen. Epi, lè w di l sa w genyen, epi li menm, li deside. Li deside si pou al kay doktè. Se li menm ki di w si w kalifye pou al kay doktè. Se li menm ki pran nòt, li mete nan konpitè a epi li voye w kay doktè. So, mwen gen pwoblèm respirasyon. Gòj mwen t ap fè mal anpil. Yo gentan ban m yon bagay ki yon ti jan kanpe l. Yo fè tès lan pou mwen, tès kowonaviris lan. Li pran 5 a 7 jou. Piske mwen still gen respirasyon, mwen still ka respire pou kont kò pa m. Yo p ap kenbe m, y ap voye m ale. Oh, kounye a lè yo voye w ale, lè yo voye w kay ou, yo di w pou rete nan izolasyon. Men, tankou pitit ou ka pran l dan lè, fanmi w ka pran l dan lè, se pou sa k fè ke m vin pale avèk nou. Paske m ap respire pou kò m, yo pa deside kenbe m. yo pa deside kenbe m, piske yo pa deside kenbe m, so y ap voye m lakay mwen. Piske y ap voye m lakay mwen, m pral lakay mwen, m pral jwenn pitit mwen, fanmi mwen, ki kapab pran, si se ta maladi a m gen pandan 7 jou sa, pou yo jwenn. Pou yo jwenn rezilta. So, l ap vin fè ke pitit ou ka enfekte, fanmi w ka enfekte, mari w ka enfekte, fanmi w, manman w, zanmi w, madanm ou, frè w, sè w kapab enfekte. Paske li pran 7 jou. Aprè 2 zè tan de batay pou yo resi wè m. So, yo p ap kenbe m. Mwen te vle yo kenbe m paske m frèt anpil. Men sa frèt paske yo mete m nan sewòm. Sewòm nan fè san m frèt amò. So, yo p ap kenbe m. E sa k fè m pè, se paske m pral lakay mwen. M pa konn sa m ap fè, genlè m pral nan otèl. M ap tann 7 jou an, epi pou m al lakay mwen. Paske pitit mwen yo, se pa yon bagay m si ke m genyen, paske yo poko fè tès la, men ou jis pè, antanke yon manman, ou jis pè, kòmsi ou pa vle al lakay ou, ou konprann? Pa gen moun ki vle al lakay ou, paske m mande doktè a, èske li kapab transmèt avèk pitit mwen dan lè? Li di m wi. So, si l kapab transmèt avèk timoun nan dan lè, m panse ke avan 7 jou sa, yo ta sipoze kenbe w, yo ta sipoze kenbe w pou make sure ke ou pa genyen l, pou ale lakay ou. Se sa sèlman pwoblèm mwen, se sa sèlman ki yon ti jan boulvèse m. Se sa k fè ke m vin pale avèk nou tou. Paske li pran 10 a 15 jou pou transmèt li, pou l kòmanse aji sou ou. Gen moun li fè plis jou toujou. So, ou menm, si w santi w gen yon ti tèt fè mal, ou santi w gen nenpòt bagay lan, pran prekosyon. Pran anpil prekosyon paske ou pa konnen sa w genyen. M frèt amò. Ou pa konnen sa w genyen, epi pou pwoteje pitit ou, pou pwoteje fanmi w, se 7 jou yo di l ap pran pou yo ba w rezilta a. So, imajine w, ou pa konnen si w gen maladi an, ou pa konn sa w genyen, epi w ale, epi w lakay ou, w ap viv. M dòmi ak pitit mwen yè swa, m te sou menm kabann avèk pitit mwen yè swa. M pa t lakay mwen, m te lakay mwen, m avèk pitit mwen yè swa. So, m panse se yon bagay, menm jan avèk yon tès gwosès, ou jis rive yo fè l pou ou, epi yo di w sa w genyen. But, lè yo di m 7 jou an, m di, wow, li vrèman bizar pou w al ret lakay ou, ou avèk pitit ou, avèk fanmi w pou 7 jou. So, yo pa vrèman fè yon jan pou yo kanpe, pou pa ta bay pitit ou li, pou pa ta bay fanmi w li. So, m gen 7 jou pou m konnen si se li m gen, si se pa li m gen, m konnen. Kapab petèt se pa li m gen, but pandan 7 jou sa, se kòmsi moralman ou nan prizon, paske ou pa konnen, ou pa konnen si se li w gen, si se pa li w gen. Ou konprann? So, pran prekosyon, pran anpil prekosyon. Si w santi w pa byen, download app la ki bò lakay ou, lopital ki bò lakay ou, pou kapab antre tout enfòmasyon. W ap peye 49 dola pou pale avèk yon doktè. Si w santi w gen gòj fè mal, tèt fè mal, kò ap fè mal, ou pa ka respire byen, ou pa gen apeti, ou pa ka manje byen, peye 49 dola lan pou yon doktè. Si w pa gen 49 dola lan tou, jis ale nan emergency. Pa rele 911, paske 911 p ap vin chache w, yo p ap vini. Paske tout moun pè, se mwen lopital la la. Ban m eseye montre nou. Se nan tablèt sa yo fè konsiltasyon pou mwen. Yo pran tout enfòmasyon nan lopital la. Yo pa antre sou ou, paske yo pa konnen si w genyen l, yo pa konnen si w pa genyen l. So yo pa antre sou ou, yo pa vin wè w anndan, yo fè sa. Apre sa, moun ki te vin pran san m nan, moun sa, li, m pa konn sa yo mete nan sewòm nan ki fè m frèt konsa, m santi m frèt amò. Tann mwen pran blanket la. M pa ka, m pa kapab, m frèt anpil, kò m frèt. M pa t ap tranble konsa. Lè m fèk vin la, se yon bagay yo mete m ladan li. Yon medikaman yo mete m ladan l, se li menm ki fè mwen frèt konsa. So, yo pa rantre sou ou, yo pa vin wè ou, nan, yo pa rantre nan lopital la, yo pa rantre anndan chanm nan paske se yon bagay ke ou kapab pran dans l'air. Epi, m pa pè, se pa pè m pè, m jis pè paske li pran 7 jou pou yo ba w rezilta a. E pandan 7 jou sa yo p ap kenbe m piske m gen pwoblèm respirasyon, but mwen still kapab respire, m gen ase lè ki pase nan poumon mwen pou ke mwen viv. So yo pa ap kenbe m, y ap voye m lakay mwen. E piske y ap voye w lakay ou, pa bliye, ou ka pran l dans l'air, ou pa oblije touche moun nan, manyen moun nan, dans l'air, jis respirasyon nan menm kay avèk moun nan. M gen 2 timoun, pa bliye sa, fòk nou pa bliye sa. So, se pa pè m pè, m pa pè pou mwen, mwen pa pwoblèm mwen, e pa mwen ki pwoblèm mwen vrèman, se timoun mwen yo. E daprè sa m aprann, kòmsi ke otèl pa pran ou, otèl pa aksepte moun, I don't know, guys, I don't know. Se kòmsi se yon 7 jou ke m pral fè nan lanfè until yo ban m rezilta a. Yo gen dwa ban m rezilta a, tout bagay ok. Se jis malad mwen malad, paske gen moun se jis malad yo malad, yo pa gen anyen vrèman. Yo jis, m gen dwa jis son flou m pran, se jis son grip mwen genyen. Piske mwen pa konnen sa li, mwen pa konnen sa m genyen. Moun nan wè m live sou YouTube, l ap rele m 4000 fwa. M pral bloke nimewo l lan bèl. Pa fè sa. So, se sa k pwoblèm nan. E kòmsi ou gon viris, ou pa konnen, e kòmsi yon moun ki gen, ann di yon moun ki gen sida. Ou pa konnen, ou konprann sa m di w lan, w ap kouche a madanm ou, w ap kouche a mari w, paske ou pa konnen, pandan se tan si w te konnen, ou te ka pwoteje moun nan. Ou konprann sa m di w lan? So, piske m pa konnen, kounye a la, it's killing me. It's killing me to go home. I feel like m just rete nan lari a, m dòmi nan machin mwen, m pa rantre lakay mwen. Ou konprann? M pa konn kòman m pral rantre lakay mwen, pou m ap gade pitit mwen, ou konprann sa m di w lan? E m konn m ka gon posibilite ke mwen enfekte. So, m ap mande nou, lave men nou, si w santi w pa byen, pa rele na, pa fè 911 an, jis ale nan lopital la. Jis ale nan emergency an, ok? Pa fè 911, jis ale nan emergency an. Si w gen dyare, w ap vomi, ou gen kè plen, jis ale nan emergency an. Yo pral fè yon egzamen nan lestomak mwen, pral fè yon x-ray pou mwen. M te fè x-ray deja 2 semèn de sa, lè m te sot Chili an. Depi lè m sot Chili an, m pa t byen, m te malad, m pèdi vwa m, m pa t ka pale, m pa t ka janm retwouve vwa m, m t ap pede pèdi vwa m de tanzantan. So, depi w santi ti sentòm sa yo, pa fè l pou ou, fè l pou pitit ou, fè l pou pwoteje tèt ou, fè l pou pwoteje lòt moun ki bò kote w, fè l pou pwoteje tout moun. Tès la pran 7 jou. Pandan 7 jou sa, izole tèt ou, paske depi w ka respire, pou kò w gen ase lè ki pase pou w respire pou kò w, yo p ap kenbe w nan lopital lan. Yo p ap mete w nan ICU. So, piske yo pa kenbe w, se fanmi w pral jwenn, fanmi w pral kontamine. Fanmi w, lave men nou anpil, mezanmi. Lave men nou, pran anpil prekosyon. Mwen, m pran anpil prekosyon. Men m gen 4 a 5 moun ki rantre lakay mwen pa jou. M gen 2 moun k ap travay, 2, m gen yon fanm de menaj ansanm avèk mari li ki vini. Mwen genyen 2 lòt moun ki travay nan shop la ki rantre lakay mwen chak jou. Malgre ke mwen pa sòti, malgre ke mwen pa anyen, mwen fè yo kouvri pye yo, anvan yo antre nan kay la, lave men yo, mete mask. Men se yon bagay ou ka pran dan lè, ou ka pran nenpòt ki jan, nenpòt ki mwayen, nenpòt ki fason. So be careful everybody, pran anpil prekosyon. Pran prekosyon avèk pitit nou, pran prekosyon, pa dòmi a timoun yo, pa bo yo, pa met bouch nou nan bouch yo. Pran anpil prekosyon, m santi m fèb anpil, m prale. M pa t vle kenbe sa yon sekrè pou nou, paske anpil moun di Ayisyen pa ka pran maladi sa. Pa di se maladi a m gen, m pa konn sa m genyen, m pa konn sa l ye. But, be careful, pran anpil prekosyon. Ou menm k ap vwayaje, ou menm ki pral lòt kote, pran anpil prekosyon. Paske bay 7 jou sa, li e kòmsi e kon zam yo met nan tèt mwen, yo ban m 7 bal. Chak jou yo se yon grenn bal li ye. Anfen, so, m ka fatige tou, but fatig la p ap fè m pa ka respire. Fatig la p ap fè m, gòj m ap fè m mal, fatig la p ap fè lestomak m ap fè m mal. Konsa tou, l ka mal manje, l ka tout bagay, m pa konnen sa l ye. Tout sa yo pa t anyen pou mwen. Until m mande mesye an, doktè an ki vin la, konbyen tan l ap pran m, pran pou rezilta a, èske m ap gentan jwenn rezilta anvan m ale? Li di m non, li pran 5 a 7 jou. M di, oh, so m ap nan lopital la pou 7 jou? Li di m non, ou ka respire, ou gen ase lè pou respire pou kont ou. Si w ta santi w pa byen, ou pa ka respire nan mitan nwit, ou kapab tounen. Men pou le moman, ou gen ase lè pou respire, n ap voye w lakay ou. M di, ok. Men pandan 7 jou sa, m p ap konn sa m genyen, m p ap bagay. Li di, non, ou p ap konnen. Èske pitit mwen ka pran l dan lè oubyen se jis manyen pou m pa manyen yo, pa bwè nan menm vè avè yo, pa manje nan menm asyèt, nan menm gode. Tout yè bouch vè an anndan bouch mwen, kòmsi, this is killing me, 'cause I don't know. I don't know. So, just te bezwen di nou sa. Se sa moun Ayiti yo. Se isit ou pa ka jis leve pou al kay doktè. Li pran m 2 zèdtan avan m resi rive nan lopital sa. Pou m download yon app sou telefòn mwen. Pou m te kapab vin la. So, si isit nan gran peyi, nan gran peyi ki gen tout bagay etabli, se konsa li ye. So, moun Ayiti, silvouplè, lave men nou, kenbe men nou pwòp, pa sòti. Ret fèmen anndan lakay nou, rete anndan lakay nou, achte alkowòl, lè moun k ap vin travay lakay nou ap vini. Pa bliye, ou gen dwa pa genyen, men w gon moun nan lari a, fanm de menaj, gason lakou, tout bagay sa yo, mennaj ou, zanmi w ki rantre ki pote l ba ou. Izole tèt nou. Izole tèt nou. Sèl sa m ka di nou. Kenbe tèt nou fèmen. Izole tèt nou, pa sòti deyò, pa fè yon seri de bagay, paske li grav pou wè se ou menm ki pral enfekte tout fanmi w, se ou menm ki pral pote yon bagay bay fanmi w, zanmi w, lakay ou. Antouka, m ap kenbe nou posted, m ap fè nou konnen kòman m ye, kòman tout bagay ye. Avan 7 jou an, m ap fè nou konnen, apre 7 jou an, m ap fè nou konnen. Epi n ap rete an kontak. So, m ale, m te twouve ke li mye pou m te pale avèk nou, pou m te fè nou konnen egzakteman kòman sitiyasyon mwen ye. M pa gen coronavirus as of now, paske yo poko ban m rezilta. Lè w pale avèk doktè an, ou kalifye kòm yon moun ki ta dwe gen coronavirus lan, yo ba w aksè, yo mete non w nan sistèm nan, yo voye w lopital, li pran 7 jou apre pou yo ba w rezilta a. Pandan 7 jou sa, si w pa gen pwoblèm pou respire, yo voye w lakay ou al jwenn fanmi w. So apre 7 jou, y ap konnen si se li w gen, si se pa li w gen. So silvouplè, mezanmi, pran swen tèt nou. Rete lakay nou. Ok? Mèsi bokou. Mwen trè byen. M gen doulè, kò m ap fè m mal, gòj m ap fè m mal, gòj mwen pa t bon menm, but yo sot ban mwen yon. M pa t ka pale ditou, vwa m pa t sòti ditou. Yo sot ban m antibyotik. Mwen pran antibyotik lan. Vwa m yon ti jan debouche. Gòj mwen yon ti jan debouche. So, pa twò mal. Yo pral vin la pou yo vin fè yon x-ray pou mwen. Jan m di nou an. So, m ap tann yo. Yo pral fè, yo gentan pran nenpòt konbyen bokit san la. Yo foure bagay nan nen m. Konprann, yo pran pipi. Tou sa. Yo gentan fè yon pakèt egzamen. So, n ap tann yo. M ap tann yo. So, se nan sewòm yo mete m kounye a la. E la yo sot pran san, epi yo tou mete sewòm nan pou mwen. Epi y ap ban mwen nan sewòm nan gen antibyotik ladan l tou. Yo mete medikaman ladan l. Pou si se ta jis yon viris ke mwen gen konsa, konsa. Si se pa maladi a ke mwen gen. So, m ale, m pral repoze mwen, epi n ap pale ankò, ok? Pòte nou byen, rete soude avèk fanmi nou, pa sòti deyò, fè manje lakay nou, pa kite moun antre, pa kite moun vin sou nou. Mwen, m pa janm sòti, m pa janm al okenn kote. Gad kote m kouche. So, pran anpil prekosyon. Pran anpil prekosyon, pa bo pitit nou. Lave men nou, si n ap fè manje pou nou k ap fè manje. Pa touse sou manje a, si w touse sou manje a, jete l. Pa estèni sou li, kite mask nan figi nou, si w pa gen mask, mare figi w, pase yon bando nan figi w, mare figi w. M ale, m pa santi m byen. Mèsi tout moun. M ale, n ap pale ankò, ok? Bye. M ap fè nou konnen kòman m ye. Bye bye tout moun. So if the test is positive, they call Yeah, so to they'll let call you you know. with the results of it either way. Okay. Because, I mean, you look, I mean, obviously you're not feeling well. Yeah. But it's not like you're, you know, you need to go to the ICU or anything like that. No. So I imagine as soon as we get you all buttoned up here, we're gonna get you home. And as long as you maintain that distance from everybody, quarantine, take care of yourself, hydrate and everything like that. But what about the people around you, like my kids and stuff like that? That's the tough part. Who do you live with? Just your kids, or? I live with my kids and my husband. And you've been in contact with them already? Yeah. Yeah. So, I mean, it's hard to say. I mean, they want you to be as isolated as possible, obviously. I would say. Like, stay in my room, don't get in contact with him. Well, I mean, not, you know, don't sit in your bed for 2 weeks, but as much as you can. Don't kiss them, don't share stuff with them, wash your hands repeatedly. But they can't just get it by being in the house? Yeah, it's possible. I mean, Oh, shit. Yeah, it's tough, I know. But that's not saying you have it, you know what I mean? Yeah. But we'll cross that bridge when we come to it, okay? Yeah. All right, I'm gonna step out. They wanna come do an X-ray, and they're gonna do an EKG as well. All right? Okay. fè live sa pou m ka pale avè nou. Espesyalman moun k ap viv an Ayiti yo. Tann mwen yon moman, tann mwen yon moman. M pa yon moun kòmsi lè m wè tout moun ap fè tèt cho, pou m ap fè tèt cho tou. Mwen wè tout moun ap pale de kowonaviris lan, ap fè tout moun fou, bagay sa yo. Kòmsi mwen m pa vrèman pale de sa, paske m santi ke nou pa bezwen tèt cho an sèlman, ou konprann? Nou pa bezwen pwoblèm nan sèlman. M pa rantre an kontak avèk pèsonn moun vrèman, m pa vrèman pran kontak avèk moun, m pa sòti, m pa al ankenn kote, but mwen gen fam de menaj mwen ki vin travay, mwen gen moun k ap travay nan shop la ki vin travay. So, e m te vwayaje tou. M t al Ayiti, so lè w nan avyon, ou pa konn ak kiyès moun ke ou antre. Ke ou antre an kontak. So, tout semèn nan m pa t santi m byen. M travay anpil tou. Paske m te gen anpil òdè ki pou ale, m travay anpil. So, m fatige anpil. So, finalman, yè, kò m bay vag, kò m pa t ka goumen ankò. M pa santi m byen, m ap touse, gòj m ap fè m mal, lestomak m ap fè m mal. Mwen pa byen. So, maten an m te deside pou m vin kay doktè, men lè m rele, ou konnen tout lopital di pou al kay doktè fò w rele. Lè m rele maten an pou m te ale kay doktè, yo pa t vle m vini. Yo fè m download yon aplikasyon sou telefòn mwen an. E se avèk aplikasyon sa a, ou peye 49 dola. Kounye a la, lè w peye 49 dola lan, ou gon doktè ki vini, ki FaceTime, ki fè yon video call avè w. Kounye a li mande w sentom ou, kòman w santi w, sa w santi, sa w genyen. Epi, lè w di l sa w genyen, epi li menm, li deside. Li deside si pou al kay doktè. Se li menm ki di w si w kalifye pou al kay doktè. Se li menm ki pran nòt, li mete nan konpitè a epi li voye w kay doktè. So, mwen gen pwoblèm respirasyon. Gòj mwen t ap fè mal anpil. Yo gentan ban m yon bagay ki yon ti jan kanpe l. Yo fè tès lan pou mwen, tès kowonaviris lan. Li pran 5 a 7 jou. Piske mwen still gen respirasyon, mwen still ka respire pou kont kò pa m. Yo p ap kenbe m, y ap voye m ale. Oh, kounye a lè yo voye w ale, lè yo voye w kay ou, yo di w pou rete nan izolasyon. Men, tankou pitit ou ka pran l dans l'air, fanmi w ka pran l dans l'air, se pou sa k fè ke m vin pale avèk nou. Paske m ap respire pou kò m, yo pa deside kenbe m. Yo pa deside kenbe m, piske yo pa deside kenbe m, so y ap voye m lakay mwen. Piske y ap voye m lakay mwen, m pral lakay mwen, m pral jwenn pitit mwen, fanmi mwen, ki kapab pran, si se ta maladi a m gen pandan 7 jou sa, pou yo jwenn. Pou yo jwenn rezilta. So, l ap vin fè ke Pitit ou ka enfekte, fanmi w ka enfekte, mari w ka enfekte, fanmi w, manman w, zanmi w, madanm ou, frè w, sè w kapab enfekte. Paske li pran 7 jou. Aprè 2 zèdtan de batay pou yo resi wè m. So yo p ap kenbe m. Mwen te vle yo kenbe m paske m frèt anpil. Sa frèt paske yo mete m nan sewòm. Sewòm nan fè san m frèt amò. So, yo p ap kenbe m. E sa k fè m pè, se paske m pral lakay mwen. M pa konn sa m ap fè, genlè m pral nan otèl. M ap tann 7 jou an, epi pou m al lakay mwen. Paske pitit mwen yo, se pa yon bagay m si ke m genyen, paske yo poko fè tès la, men ou jis pè, antanke yon manman, ou jis pè, kòmsi ou pa vle al lakay ou, ou konprann? Pa gen moun ki vle al lakay ou, paske m mande doktè a, èske li kapab transmèt avèk pitit mwen dans l'air? Li di m wi. So, si l kapab transmèt avèk timoun nan dans l'air, m panse ke avan 7 jou sa, yo ta sipoze kenbe w, yo ta sipoze kenbe w pou make sure ke ou pa genyen l, pou ale lakay ou. Se sa sèlman pwoblèm mwen, se sa sèlman ki yon ti jan boulvèse m. Se sa k fè ke m vin pale avèk nou tou. Paske li pran 10 a 15 jou pou transmèt li, pou l kòmanse aji sou ou. Gen moun li fè plis jou toujou. So, ou menm, si w santi w gen yon ti tèt fè mal, ou santi w gen nenpòt bagay lan, pran prekosyon. Pran anpil prekosyon paske ou pa konnen sa w genyen. M frèt amò. Ou pa konnen sa w genyen, epi pou pwoteje pitit ou, pou pwoteje fanmi w, se 7 jou yo di l ap pran pou yo ba w rezilta a. So, imajine w, ou pa konnen si w gen maladi an, ou pa konn sa w genyen, epi w ale, epi w lakay ou, w ap viv. M dòmi ak pitit mwen yè swa, m te sou menm kabann avèk pitit mwen yè swa. M pa t lakay mwen, m te lakay mwen, m avèk pitit mwen yè swa. So, m panse se yon bagay, menm jan avèk yon tès gwosès, ou jis rive yo fè l pou ou, epi yo di w sa w genyen. But, lè yo di m 7 jou an, m di, wow, li vrèman bizar pou w al ret lakay ou, ou avèk pitit ou, avèk fanmi w pou 7 jou. So, yo pa vrèman fè yon jan pou yo kanpe, pou pa ta bay pitit ou li, pou pa ta bay fanmi w li. So, m gen 7 jou pou m konnen si se li m gen, si se pa li m gen, m konnen kapab petèt se pa li m gen, but pandan 7 jou sa, se kòmsi moralman ou nan prizon, paske ou pa konnen, ou pa konnen si se li w gen, si se pa li w gen. Ou konprann? So, pran prekosyon, pran anpil prekosyon. Si w santi w pa byen, download app la ki bò lakay ou, lopital ki bò lakay ou, pou kapab antre tout enfòmasyon. W ap peye 49 dola pou pale avèk yon doktè. Si w santi w gen gòj fè mal, tèt fè mal, kò ap fè mal, ou pa ka respire byen, ou pa gen apeti, ou pa ka manje byen, peye 49 dola lan pou yon doktè. Si w pa gen 49 dola lan tou, jis ale nan emergency. Pa rele 911, paske 911 p ap vin chache w, yo p ap vini. Paske tout moun pè, se mwen lopital la la. Ban m eseye montre nou. Se nan tablèt sa yo fè konsiltasyon pou mwen. Yo pran tout enfòmasyon nan lopital la. Yo pa antre sou ou, paske yo pa konnen si w genyen l, yo pa konnen si w pa genyen l. So, yo pa antre sou ou, yo pa vin wè w anndan, yo fè sa. Apre sa, moun ki te vin pran san m nan, moun sa, li, pa konn sa yo mete nan sewòm nan ki fè m frèt konsa, m santi m frèt amò. Tann mwen blanket la. M pa kapab, m frèt anpil, kò m frèt. M pa t ap tranble konsa. Lè m fèk vin la, se yon bagay yo mete m ladan li. Yon medikaman yo mete m ladan l. Se li menm ki fè mwen frèt konsa. So, yo pa rantre sou ou, yo pa vin wè ou, nan, yo pa rantre nan lopital la, yo pa rantre anndan chanm nan paske se yon bagay ke ou kapab pran dans l'air. Epi, m pa pè, se pa pè m pè, m jis pè paske li pran 7 jou pou yo ba w rezilta a. E pandan 7 jou sa yo p ap kenbe m piske m gen pwoblèm respirasyon, but mwen still kapab respire, m gen ase lè ki pase nan poumon mwen pou ke mwen viv. So yo p ap kenbe m, y ap voye m lakay mwen. E piske y ap voye w lakay ou, pa bliye, ou ka pran l dans l'air, ou pa oblije touche moun nan, manyen moun nan, dans l'air, jis respirasyon nan menm kay avèk moun nan. M gen 2 timoun, pa bliye sa, fòk nou pa bliye sa. So, se pa pè m pè, m pa pè pou mwen, m pa, sa pa, mwen pa pwoblèm mwen, mwen pa, e pa mwen ki pwoblèm mwen vrèman, se timoun mwen yo. E daprè sa m aprann, kòmsi ke otèl pa pran ou, otèl pa aksepte moun, I don't know, guys, I don't know. Se kòmsi se yon 7 jou ke m pral fè nan lanfè until yo ban m rezilta a. Yo gen dwa ban m rezilta a, tout bagay ok. Se jis malad mwen malad, paske gen moun se jis malad yo malad, yo pa gen anyen vrèman. Yo jis, m gen dwa jis son flu m pran, se jis son grip mwen genyen. Piske mwen pa konnen sa li, mwen pa konnen sa m genyen. Moun nan wè m live sou YouTube, l ap rele m 4000 fwa. M pral bloke nimewo l lan bèl. Pa fè sa. So, se sa k pwoblèm nan. E kòmsi ou gon viris, ou pa konnen, e kòmsi yon moun ki gen, ann di yon moun ki gen sida. Ou pa konnen, ou konprann sa m di w lan, w ap kouche a madanm ou, w ap kouche a mari w, paske ou pa konnen, pandan se tan si w te konnen, ou te ka pwoteje moun nan. Ou konprann sa m di w lan? So, piske m pa konnen, kounye a la, it's killing me. It's killing me to go home. I feel like m just rete nan lari a, m dòmi nan machin mwen, m pa rantre lakay mwen. Ou konprann? M pa konn kòman m pral rantre lakay mwen, pou m ap gade pitit mwen. Ou konprann sa m di w lan? M konn, m ka gon posibilite ke mwen enfekte. So, m ap mande nou, lave men nou, si w santi w pa byen, pa rele na, pa fè 911 an, jis ale nan lopital la. Jis ale nan emergency an, ok? Pa fè 911, jis ale nan emergency an. Si w gen dyare, w ap vomi, ou gen kè plen, jis ale nan emergency an. Yo pral fè yon egzamen nan lestomak mwen, yo pral fè yon x-ray pou mwen. M te fè x-ray deja 2 semèn de sa lè m te sot Chili an. Depi lè m sot Chili an, m pa t byen, m te malad, m pèdi vwa m, m pa t ka pale, m pa t ka janm retwouve vwa m, m t ap pede pèdi vwa m de tanzantan. So, depi w santi ti sentòm sa yo, pa fè l pou ou, fè l pou pitit ou, fè l pou pwoteje tèt ou, fè l pou pwoteje lòt moun ki bò kote w, fè l pou pwoteje tout moun. Tès la pran 7 jou. Pandan 7 jou sa, izole tèt ou. Paske depi w ka respire, pou kò ou gen ase lè ki pase pou w respire pou kò ou, yo p ap kenbe w nan lopital lan. Yo p ap mete w nan ICU. So, piske yo pa kenbe w, se fanmi w pral jwenn, fanmi w pral kontamine. Fanmi w, lave men nou anpil, mezanmi. Lave men nou, pran anpil prekosyon. Mwen, m pran anpil prekosyon. Men m gen 4 a 5 moun ki rantre lakay mwen pa jou. M gen 2 moun k ap travay. 2, m gen yon fam de menaj ansanm avèk mari li ki vini. Mwen genyen 2 lòt moun ki travay nan shop la ki rantre lakay mwen chak jou. Malgre ke mwen pa sòti, malgre ke mwen pa anyen, mwen fè yo kouvri pye yo anvan yo rantre nan kay la, lave men yo, mete mask. Men se yon bagay ou ka pran dan lè, ou ka pran nenpòt ki jan, nenpòt ki mwayen, nenpòt ki fason. So be careful everybody, pran anpil prekosyon. Pran prekosyon avèk pitit nou, pran prekosyon, pa dòmi a timoun yo, pa bo yo, pa met bouch nou nan bouch yo. Pran anpil prekosyon, m santi m fèb anpil, m prale. M pa t vle kenbe sa yon sekrè pou nou, paske anpil moun di Ayisyen pa ka pran maladi sa. pa di se maladi a m genyen, m pa konn sa m genyen, m pa konn sa l ye. But, be careful, pran anpil prekosyon. Ou menm k ap vwayaje, ou menm ki pral lòt kote, pran anpil prekosyon. Paske bay 7 jou sa,